Nan videyo jodi an, nou vin pataje yon nouvo tretman ki trè bon, trè pwisan, k ap kapab ede ou menm k ap soufri lontan avèk kèlke maladi ke nou pral site la yo. Ebyen, tretman sa li trè bon, l ap kapab ede w pou kapab evite maladi sa yo e trete w, epi pou pèmèt ou rete an bòn sante. So, jan ke n ap gade an, nou bezwen 2 grenn sitwon, sa pral depan pou kantite moun ke w ap fè l la. Si se ou menm pou kont ou, asire ke w itilize 2 grenn sitwon oubyen plis. Sa n ap fè, n ap pran sitwon an, n ap pire l, n ap pran tout ji ki nan sitwon an. Mwen menm mwen itilize sitwon jòn nan, si tout fwa ou menm se sitwon vè la ke w genyen, ou kapab itilize l tou, li pa yon pwoblèm ditou. So, n ap pran tout ji ki nan sitwon an, epi apre sa, nou pral pase nan aksyon pou nou wè egzakteman kòman ke n ap fè. So, n ap pran ji sitwon sa ke nou fin pire an, ma ki rete nan veso ke n ap gade nou pire sitwon an, n ap mete l nan yon ti bonm oubyen nan yon chodyè. Apre sa, n ap pran po sitwon sa ke nou te fin pire an, n ap rache l an peti mòso. Nou ka fè l fè 2 mòso oubyen nou fè l fè 4 mòso. Sa pral depan de gwosè sitwon an te ye. So, apre sa, lè nou fin rache po sitwon yo konsa, n ap pran l, nou mete l nan bonm nan. Epi apre sa, sa ke w ap fè, ou pral itilize yon lòt engredyan ankò ki trè, trè, trè pwisan ke nou toujou sèvi nan kwizin nou. Ebyen, engredyan sa, se sa ke nou rele pèsi an. Pèsi an, li trè, trè pwisan, li se yon pwodui natirèl ki vrèman fò, ki kapab ede w. Si pa egzanp, ou se yon moun ki genyen pwoblèm nan san w, ou genyen pwoblèm kote ke ou pa santi senti w byen selon jan ke w wè w, ou gen doulè senti, oubyen yo ta di w ou genyen pyè nan ren, ebyen pa ezite, tretman sa se pou ou. L ap ede w pou kapab netwaye san w, si pa egzanp ou se yon moun ki genyen bakteri a nan san w, si w fè kansè di san, ou genyen doulè estoma, ou sibi kansè, oubyen menm ke w pa sibi maladi sa yo, ebyen m ankouraje w pou w kapab konsome bwason sa, pou w kapab evite maladi sa yo antre sou ou. Ou menm ki genyen pwoblèm dyabèt, ebyen tretman sa li trè trè pwisan, li kapab ede w pou kapab trete tèt ou. N ap mete apeprè 2 vè dlo. Pou 2 grenn sitwon avèk po an jan ke nou wè an, n ap mete 2 vè dlo. So, n ap pran l, n ap bouyi l pou apeprè 5 minit. Nou p ap bouyi l plis ke 5 minit. Apre 5 minit lan, n ap kite l pou l kapab on ti jan repoze, epi apre sa, n ap koule l. Apre ke nou fin koule l, kisa ke n ap fè? N ap pran tretman sa, n ap vide ji sitwon ke nou te pire an. Nou p ap itilize ji sitwon ki nan galon ke n achte yo, men sitwon ke ou pire ki vrèman natirèl lan, w ap vide l nan tretman sa apre ke ou fin koule l nan paswa pou w separe pay yo, ok? Pou w separe tout ma yo. Epi apre sa, lè w fin vide ji sitwon ladan l, w ap asire ou bwè yon tas 3 fwa pa jou. Ou ka fè l pou 7 jou pandan semèn nan, e m garanti w w ap jwenn yon solisyon pou tout maladi ke nou te vin site la yo. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!